Bonswa, gwo bonswa pou tout moun, bonswa, kèlkeswa kote w ap tande nou, nou salye w jodi an. Nou antre ankò lakay ou pou ke nou kapab pote pou ou ti koze sou migrasyon. Nou swete ke ou te pase yon bòn fen de semèn. Kounye a nou pral gen pou nou pase yon ti klotire semèn nan paske nou konnen toujou gen ti pwoblèm kèlkonk ke nou bezwen sipò, ebyen nou toujou la kòm Fòs Migrante pou ke nou kapab ede w e sitou avèk dout ou yo. Aswè a se jisteman dout ke nou pral reponn. Avan menm tou n ap mande w kòmanse pa pataje live sa sou tout rezo ke w genyen e pou ke nou kapab reponn ansanm e konsa va jwenn lòt moun ki gen dout tou ki va benefisye de live sa. Swiv paj sa si se premyè fwa ou ap swiv ou ap jwenn live nou e konsa depi ke nou lage yon bagay w ap tou konnen l. Donk pataje l nan tout gwoup ke ou ye, pataje li ale nan maksimòm ke posib pou ke nou menm nou kapab fè sa nou gen pou nou fè kòm travay. Bonswa, bonswa, bon, m konn anpil moun nou t ap tann nou. Deja, jodi a nou pral reponn dè dout, sitou avèk kòmantè yo. N ap salye Kalebram Chéri, misye sa a chanje non l an Kalebram. E n ap salye Alex Jean Louis, ya. N ap salye tou Jean David Petit, e tout moun tou ki gentan monte. E aswè a la nou ansanm, nou gen pou n wè dè dout. Sa sa vle di se ke kèk bagay ou genyen k ap trakase w, ke ou gen bezwen konnen kijan pou w fè l, ki gen pou wè swa migrasyon oubyen ki gen pou wè a lòt fè, ou kapab jisteman pataje l ansanm avèk nou, epi nou menm n ap reponn ou. Avan menm nou ale, sonje ke nou di nan semèn sa a ki sot pase la a, te genyen Bono, gen yon bono ki nan kwizin nan k ap kwit. Gon bono ki nan kwizin nan k ap kwit ke nou espere ke plizyè moun ka jwenn li. Sonje ke bono yo se pa sa ki asistans nou, se pa li ki pral sove nou nan sans, men jisteman kòm se yon bagay ki kapab ede nou petèt peze kèk bezwen ke nou konnen nou genyen. Donk jisteman, bono yo, se poutèt sa y ap itil. Donk gen yon bono ki la ki pral vini ki rele bono emergencia, bono familiar. Donk deja mesye depite isit yo gentan vote l a linanimite. Donk yo tann pou senatè yo kapab vote. E m te souvan di nou ke moun ki pa ko jwenn bono yo, se ke ki pa t jwenn bono nan bono kovid 19 la, se paske petèt yo te konn resevwa lòt tip de benefis. Leta chilyen te oblije bay sèlman a moun ki pa t konn jwenn swa carga familiar oubyen ki pa t jwenn lòt tip de benefis. Donk pataje e avan menm nou kòmanse pran kesyon yo, so n ap gade, nou salye tout moun ki anba live la, nou salye Alex Jean Louis, n ap salye Jean David Petit, Vargas Roges Promeus, Ricard Sena, e ansyen bon zanmi, ansyen ansyen zanmi nou, e Jean Rosemond Genis, Vargas ankò, Gerald Antoine. Donk aswè a, nou gen pou nou pase yon bon 30 minit ansanm kote ke nou pral pale egzakteman sou kèk aktyalite sou la migrasyon paske toujou gen nouvote e gen yon travay mwen te voye chak moun k ap swiv mwen fè, m pa konn si nou fè l, mwen te mande chak moun k ap swiv nou pou yo kapab genyen sa yo rele Registro Social de Hogar. M pa konn si ke nou tout gentan genyen Registro Social de Hogar nou, se trè enpòtan pou ke nou genyen Registro Social de Hogar nou. Paske se yonn nan zouti ki ka pèmèt ke yo konnen ki sitiyasyon ekonomik nou, kit li bon, kit li mal. Chilyen kontwole pou l ka konnen. Registro Social Hogar la pa sèlman pou pèp chilyen an, men li pou tout moun ki ap viv nan peyi Chili. Kòman sa ye pou moun ki poste, ki gen 15 mwa yo, jisteman mwen chak jou m ap di nou sa, se toujou menm bagay la, nou konnen gen anpil moun ki poste, ki gen anpil tan, pa egzanp, ki gen menm 18 mwa ke yo pa jwenn, yo poko jwenn yon repons ki kapab satisfè yo. Jisteman, nou toujou ba ou yon espas avèk yon paj, dizon, ke ou kapab ekri, kote ke ou ka jwenn yon repons nan 19 a 20 jou, pou ke Extranjeria kapab reponn ou. Se yon bèl trik ke li ye, m ap kòmanse pou m ta reponn kesyon Vargas la. Donk, yon moun ki poste ki gen plis ke 15 mwa sa, ki deja peye epi gen plis ke 8 mwa depi l te fin peye, donk moun sa, li bezwen konnen ki jan e ki kote tramite a ye. Ebyen, tramite yo vin two, vin parèt lan pa rapò ke nan ankèt nou fè, Extranjeria di yo resevwa plis ke 300 mil demand de. Permanencia definitiva. Nou sonje tout moun ki te konn ap antre an 2016, 2018, 2019 yo, ebyen tout moun sa yo a, yo mande definitif nan moman sa a. Donk estranjeri a gen anpil travay pou l fè. Donk m pa konn si se yon eskiz, men se sa ke yo di nou. Donk Vargas, yonn nan bagay ke nou toujou mande tout moun k ap swiv nou yo fè, se ke ou prale dirèkteman sou paj estranjeri a, ou sou paj nou pral ba ou la, ki se www.siac.interior.gob.cl. Mwen souvan mete l pou nou paske dè ke nou ale, m jwenn gen anpil moun ki remèsye m paske yo jwenn repons. Gen moun tou ki pa t janm konnen si yo te rechazar permanencia definitiva ou, gen dwa rete w ap tann, w ap tann, w ap tann epi yo te rechazar permanencia definitiva ou a, men kòm ou pa t konnen, malerezman. Men se yon mwayen ki pli sur pou ke ou kapab konnen nan ki zòn, ki pozisyon tramite a ye. Mwen te eksplike nou ankò pou m di nou ke lò ke ou pase pa SIAC la, se trè enpòtan. SIAC se ministè enteryè ki jere SIAC sa a. Donk ministè enteryè se li menm ki gen titèl sa yo rele gestion de sa yo rele Departamento de Extranjería y de Migración. Yon fwa ke ou ekri nan SIAC la, pou w kapab jwenn repons lan, jan m toujou di nou an, otomatikman, pou ke ministè enteryè ba w yon repons, li pral konsilte estranjeri a. Pou ke estranjeri a voye yon repons ba li, kèlkeswa kote tramite w la te tere nan tè, y ap detere l pou yo kapab jwenn yon repons pou yo ba ou pli vit ke posib, paske se yon lwa ki te kreye, lwa transparans ki kreye mwayen pou ke ou menm ou kapab jwenn repons sa a. Donk sa vle di ke mwen mande w tanpri, depi ou wè ou genyen dokiman w ap chèche, w ap tann ki pran pil tan, silvouplè, pran le swen pou ke nou kapab ekri yon consulta, jisteman pou nou ka konnen nan ki pozisyon dokiman nou an ye, pa sa yo rele ministè enteryè. Nan ministè enteryè ou p ap ka gen ratman paske an 19 jou, ke l'on veuille ou non, fòk yo kapab ba ou sa yo rele yon repons definitif pou ke ou menm ou kapab konnen kisa pou fè. Ok? Mwen gentan mete l anba pòs la, e afè koze peye multa, kòman sa ye? Jisteman, yon moun ki gen pou peye multa, ou kapab toujou peye multa, e si toutfwa ou fè kalkil multa a, li gen yon nonb de tan pou ke l ekspire. Sof ke nou toujou mande w, si toutfwa ou kalkile multa a, pa kite l pran tan l ap ekspire a, paske nou konnen, daprè yon bòn sous, apati de premyè kenzèn mwa me sa a, sa vle di nan semèn k ap vin la a, pwobableman gen anpil lòt antrepriz ki pral ouvè paske prezidan an ap travay sou sa yo rele retorno seguro. Sa vle di ke yon fason asire pou ke nou ka kòmanse retounen travay pou tout moun ka pran pòs travay yo paske li di yon fwa ke peyi a rete konsa an dekadans akoz de viris la n ap rete n ap fin mouri. Bon, genyen sa yo rele sendika isit la ki se CUT k ap travay darachpye tou pou wè si ke yo pa ta retounen al travay, men èske nou konnen resous n ap resevwa nan AFC a yo pa sifi pou nou kapab siviv, nou pral pale sou sa talè. Donk, ou oblije retounen al travay. Donk, se sa k fè ke Chile Atiende pral gen pou l kòmanse travay ankò nòmalman apati de premyè kenzèn mwa me a. Donk, si toutfwa ke ou te fè kalkil multa a, ou kapab tann, si ou te fè l online, ou deja peye deja, se sèlman tann ke Chile Atiende ouvè pou ke ou kapab depoze l. Tanpri, m jwenn anpil Ayisyen k ap di m konsa ke yo bezwen al depoze jisteman nan Correo de Chile. Si w depoze nan Correo de Chile, y ap rechazar ou e y ap ba w yon multa si kanè a ekspire deja. Si w depoze online, y ap rechazar ou paske Ayisyen avèk 5 lòt nasyonalite ankò pa gen dwa pou yo depoze online. Se jisteman nan Chile Atiende. Lè nou konsilte avèk Chile Atiende, Chile Atiende di nou konsa ke jisteman w ap kapab poste apati de lè ke yo reouvri. N ap avanse avèk lòt kesyon ke nou genyen. Por favor, por favor, bon non, kòman pou yon moun fè poste pou definitif pandan peyi a bloke la? Jean Kendy Tombeau, jan nou fèk eksplike l la, ou pa kapab depoze pou definitif paske Chile Atiende te gentan fè nou konnen ke yo p ap resevwa nan moman peryòd covid 19 la la, jiska nouvèl òd, yo poko ap resevwa tramite migratwa. Se pa paske Chile Atiende fème, Chile Atiende ouvè nòmalman, sof ke yo p ap resevwa nan moman ke n ap pale avèk ou a la, yo poko ap resevwa sa yo rele tramite pou la migrasyon. Donk sèlman, si ou menm ou genyen pou fè tramite yo, ramase, rasanble tout papye ke ou genyen. Papye Ayiti a, nou konnen ki trè enpòtan, antecedentes la, vin avèk li, mete so, sonje lè nou fin vin avèk li isit, fòk nou mete so ministè relasyon eksteryè la. Nan moman m ap pale avèk ou a, ministè relasyon eksteryè, tout chak semèn li ouvè, li nan Teatinos con Agustinas. Donk li ouvè, ou kapab pase nan do palè a pou w kapab fè tramite yo. Pataje live sa, pataje l paske nou gen kèk bagay pou nou pale w ki trè enpòtan, sitou avèk moun ki nan AFC yo. Pataje live lan pou ke nou kapab eksplike w fè sa yo. E kiyès ankò ki te poze kesyon? Hola frè pa m, Madam Michelle, nou salye w, Le Grand Bled Antoine, nou salye w. E mwen salye w Grand Blanco, mèsi anpil, nou salye w tou. E frè m, si yon moun ap bay madanm li definitif ki dokiman m ap bezwen? El Pozo, ou El Poze Darlene di se si yo, si y ap ba yo definitif. E pou w kapab bay madanm ou definitif, premyèman li lan fo ke ou gen definitif. Si w gen definitif, sou paj Extranjeria, sou paj PDI a, ou kapab telechaje certificado de permanencia definitiva ou a. Ou ka telechaje l, epi nan menm paj Extranjeria a tou gen kote ke ou kapab telechaje yon duplicado de certificado permanencia definitiva. Kisa w ap gen pou fè? W ap bezwen, si madanm ou p ap travay, si l gen pitit, li kapab depoze ni avèk papye definitif ou a, ni avèk papye timoun nan. Men si l pa gen timoun, ou menm ankò ou gen pou fè tout tramite sa yo a kote ke pou w ap mete madanm nan sou karga w pou ke ou pral nan yon notè, ou pral bay yon dokiman, yon dokiman ki rele Declaración Jurada de Expensas. Declaración Jurada de Expensas la, ou prale sèlman avèk kanè madanm nan epi kanè pa w, ou pral fè l nan yon notè pou ke ou di ke madanm sa l ap viv sou expensas ou, sa vle di sou responsabilite w. E sa se premye dokiman. Dezyèm dokiman, w ap prale nan Chile Atiende avèk remuneration. Si w nan yon caja, si w konn al touche nan caja deja, ou pral nan caja ou ye a, swa Caja Los Andes, Caja Los Héroes, Caja 18, caja, nenpòt caja nou konnen ki konn bay, ki se caja kompensasyon, w ap prale pou w kapab fè sa yo rele trámite de afiliasyon, asignación familiar. W ap mete l sou karga w, epi w ap pran fich yo te ba ou a ki di ke yo otorize karga a, w ap mete li nan tou, w ap pral pote tout dokiman sa yo ale nan Chile Atiende avèk dokiman madanm nan. Men madanm nan otomatikman se ou k ap bay papye, pa panse ke ou p ap itilize sa yo rele certificado bonne vie mœurs la. W ap bezwen certificado bonne vie mœurs la pou ke ou kapab bay madanm nan papye. Bonswa, mwen gen tout dokiman frè pou m depoze pou definitif, men mwen gen multa pou m peye, èske si m peye multa a, mwen ap depoze nan Chile Atiende? Wi, depi w fin peye multa a, w ap kapab depoze nan Chile Atiende nòmalman, se kalkile multa a, mwen sèlman swete nou kalkile multa a, peye l online. Kèlkeswa, m ap tou di nou sa pou moun k ap swiv nou, si tout fwa ke ou gen yon multa pou te peye, multa a sòti dirèkteman pa Extranjeria voye l ba ou tankou premye sistèm multa a, si w vle, li pi enpòtan pou ou pou ta rekalkile multa sa a online. Kalkile l online pito paske si w kalkile l online ou p ap bezwen, epi w ap peye prèske menm valè kòb la ou ankò mwens. Ou ka rekalkile multa sa a. Si ou te gentan gen yon multa ou te voye kalkile, Extranjeria voye l ba ou nan moman kovid 19 la la, men pandan ke l bay pwosesis pou kapab kalkile multa online la, ou gon fasilite pou kapab kalkile l online e tou peye l online. Epi, lè ke w gen pou fè tramite a, ou pa pral nan bezwen al tann. Paske tout moun ki te genyen ansyen sistèm kalkil multa a, moun sa yo sipoze voye papye yo ale nan Chacabuco 12 16 Santiago Centro pou Extranjeria. Extranjeria, yo ta sipoze pran yon lè nan Extranjeria oubyen Extranjeria ta sipoze voye yon email ba yo pou yo kapab voye sa yo rele Vale Vista ba yo, e pa Vale Vista non, pou yo kapab voye sa yo rele resolution exenta a ba yo, paske yo nan ansyen sistèm ki t ap peye multa a. Men si tout fwa ke yo voye papye a pou ou poko peye, ou gen nouvo sistèm pou peye multa a, mwen asire w si tout fwa ou pase ou peye multa a pa sa yo rele yon an liy lan, li gen plis posibilite pou ke ou kapab rive poste otomatikman, paske depi ou fin peye l, ou gen papye ki make Tesoreria Nacional la, ou gen papye ki make resolution exenta ki gen 5 ou 6 nimewo a, ou deja sifi pou kapab poste ansanm avèk li san ou pa bezwen al voye Vale Vista ale nan Chile Atiende, nan Correo de Chile, nan adrès Chacabuco 12 16 la, w ap deja tou prè. Sa vle di ke sa se yon bòn nòt mwen ba nou, kenbe l, e pou tout fwa ke nou ta genyen pou nou fè yon tramite a nan sans ke n ap eksplike w la. Pataje live sa, swiv paj la, paske paj sa se yon paj enfòmativ ki ap ban nou enfòmasyon chak jou. M konnen anpil nan nou se kontante de sèlman pran enfòmasyon pou nou, nou pa vle bay lòt moun li. Non, pataje l, pataje l, fè l rive jwenn plis moun. Chak moun pataje l nan gwoup ou. E nou menm nou pa ofri kat telefòn, nou pa ofri anyen, men sa nou ofri la se mesaj ki pral pèmèt ke ou menm ou ka fè tramite w pou w kapab rete regilye nan peyi moun yo. N ap avanse. Bonswa, mwen gen tout dokiman, mwen gentan reponn Kerline, kiyès ki vini, Lizna Chris Vivandi, mwen gen kanè ki gen 10 mwa, mwen poko poste pou pwoblèm. Èske sa pa pwoblèm? Si kanè w gen 10 mwa, Ou poko poste, donk si ou ekspire, si kanè a ekspire, otomatikman se peye multa. Donk peye multa, lè w fin peye multa, ou gen on mwa. Alò si w fè kalkil multa a online, yo ba w on mwa pou w peye l. Ou ka fin fè kalkil multa, ou gen on mwa pou w peye l, sof ke nou ta mande w pou pa kite kalkil multa a pase, on mwa a pase, pou ke ou pa peye l, epi apre w fin peye l ou gen 10 jou. Nou te konsilte, nou menm avèk Voz Migrante, nou te konsilte Chile Atiende ankò pou moun ki gentan peye multa yo, kisa yo pral fè, yo di pa gen pwoblèm si moun nan gentan peye multa a pandan peryòd kovid 19 la, se Chile Atiende ki fèmen, lè l pral fè tramite a, l ap kapab toujou fè tramite a nan Chile Atiende. Men nou menm, kòm asesoria, nou fè sa yo rele asesoria, nou sigjere moun ki gentan peye multa yo, ki poko ka poste, ki pè pou 10 jou a pase pou ke yo pa ba yo pwoblèm nan, nou sigjere pou lè w pral poste, tou mache avèk sa yo rele yon carta explicativa. Yon carta explicativa se yon lèt ki pral eksplike ke ou menm ou te peye multa a davans, etan done ke yo te voye multa a pou ou te peye l, men malerezman 10 jou a pase, ou pa t gentan poste pa rapò ke Chile Atiende te voye yon nòt. E pandan w ap fè carta a, si w jwenn kote nòt la te sòti a, ou kapab kopye done kote lè yo te sòti nòt la ki di ke Chile Atiende pa resevwa dokiman jiska nouvèl òd, epi w voye l nan carta explicativa. Carta explicativa se yon lèt senp li ye, sèlman li eksplike fè, on fè. Dakò? Bonswa, m voye anrejistre viza mwen an. PDI la, PDI reponn mwen, kounye a kijan pou m fè pou fè kanè a. Jisteman, pandan ke ou fin fè anrejistreman viza a, PDI reponn ou, yo pral voye pou ou de demach pou kapab ale nan, an palan de Dahana, de demach pou kapab ale nan registro civil pou al fè kanè a san pwoblèm. Depi ke PDI deja reponn ou paske ou te fè registro viza a, kounye a pa, se sèlman ou rete PDI, PDI ki pral reponn ou san pwoblèm, pa padon, ou rete registro civil, kote ke yo pral ba w de demach pou swiv. Sonje nan live mwen te fè a, mwen te di nou depi ou fin fè registro viza a, PDI ankò, yo pral voye yon dokiman ba ou pou kapab fè swivi yo nan registro civil pou kapab gen kanè a byen rapid Dahana. Felisitasyon, n ap tann ke kanè a retounen nan men w. Patrick Jerome, bonsoir. Dahana, bonsoir, ok, nou reponn ou deja. Fleur, donk, Teatinos 108, se la w ap jwenn sa yo rele Ministerio Relaciones Exteriores la, pou kapab anrejistre dokiman an. Mwen, aprè ou fin peye multa a, y ap ba w yon dat si w pa poste nan espas sa kote ke yo ta dwe ba w multa ankò, gen yon lòt konsiderasyon nan okazyon. Wi, Palermo Jean, mwen fèk reponn li. Si toutfwa ou pa peye multa a nan moman ke ou te fin peye multa a, dat la pase, ou pa bezwen enkyete w Palermo, paske Chile Atiende te di ke nan moman sa a yo poko kapab pran tramite, etan done ke yo poko ka pran tramite yo, donk ou menm ou kapab tann pou kapab fè tramite a lè ke yo reouvè. Donk sa nou menm nou sigjere w, se ke lè w pral fè tramite a, ale avèk yon carta explicativa. Se yon carta ou ka bay fè yo pou ou, ki fèt an espanyòl, ki trè senp, kout, ki gen ladan li ou adrese l a extranjeria, epi li make carta explicativa, ou idantifye w kiyès ou ye, nasyonalite w, wout ou, nimewo paspò w. Aprè pi ba ou di konsa ke, an espanyòl sitou, ou te gen pou poste, ou te gen yon multa pou peye, ou peye multa de tèl dat, tèl dat, men nan anndan dat sa, te gen yon kominike ki te sòti anndan Chile Atiende ki di ke yo pako ap resevwa tramite migration pou koz kovid 19 la, etan done ke ou ap poste an deyò de lè, ou ta renmen yo konsidere ka w la san ke ou pa repeye yon lòt multa. Epi y ap aksepte dokiman sa pou yo atache l pou ke lè w pral poste pou definitif la. Sonje sa m di nou an trè enpòtan, fè l mache pou nou. Pataje paj lan, pataje videyo a, YouTube, Facebook, Twitter, Instagram, w ap swiv Voz Migrante Chile. Ann avanse, silvouplè mwen gen rezidans, ban mwen si m reponn kèk kesyon, madanm mwen ak pitit mwen. Ok, Edgar Chednel di, madanm mwen ak pitit mwen pase pa Brezil, kisa pou m fè pou ta fè yo legal Chili? Mwen te gentan pwomèt kèlke moun deja ke m ap chèche mwayen pou m wè si nou ka jwenn yon mwayen pou moun sa yo kapab vin regilye. Gen des enstitisyon k ap travay pou wè si moun sa yo ka vin regilye, men otomatikman moun nan pase pa sa yo rele paso no habilitado, tankou lè moun nan pase pa Brezil, lè moun nan pase pa lòt fwontyè ki pa pase pa èpòt kote ke l pou gen ti kat PDI a, li vin parèt enpe difisil pou ke moun sa a kapab. kapab jwenn papye. Men, sof, gen yon pakèt òganizasyon pa rapò avèk kovid 19 la, pa rapò avèk move tretman k ap fèt sou imigran yo, gen yon pakèt òganizasyon k ap travay la pou yo wè ke èske yo pa ta kapab fè yon nouvèl regularizasyon migratoria. Sa vle di ke sa, li antre an poupale kote ke dè òganizasyon sosyal ap travay ansanm avèk kèk senatè ki wè sa yo rele dwa moun, pou wè èske yo pa ta kapab vin avèk yon nouvèl regularizasyon migratoria pandan peryòd kovid 19 la, ki pou fasilite migrante yo fè sa yo rele tramite yo, paske yo konnen gen yon pakèt nan yo ki pase pa paso no habilitado, sa ke nou rele fwontyè Brezil oubyen fwontyè Iquique. Donk fwontyè sa yo a, gen anpil moun ki pase ladan yo, donk moun sa yo a nan kont kategori sa. Kisa ke nou konn di moun yo fè? Avèk anpil pridans. Selon sa lalwa mande, gen 2 bagay moun sa yo ka fè, moun nan ki pase pa paso no habilitado a. Si moun nan t ap vini soti pou pase pa paso no habilitado, moun sa te, si l te bezwen pran azil, ki di ke l ap chape poul li de yon peyi a yon lòt pou yon bagay kèlkonk ki te ka monte yon dosye, moun sa a gen yon bagay li te kapab fè, se an 10 jou pou l te prezante nan extranjeria oubyen kreye yon mwayen, yon fòmil pou l te kapab prezante sa yo rele dokiman pou ke l mande azil politik. Yon fwa ke l mande azil politik oubyen azil pou kèk konfli, donk otomatikman yo ta pral akeyi moun sa epi yo t ap ba moun nan an 5 a 6 mwa pou pi piti yo t ap gentan ba moun sa yon kanè pou moun nan pandan ke y ap swiv ka a. Yon fwa ke y ap swiv ka a, si ke yo ka mande w dè dokiman pou w founi l dè dokiman, epi ou t ap rete nan peyi a koz dazil. Dezyèm fason an, se ke ou menm ou sipoze al siyen nan sa yo rele PDI, ou sa yo rele otodenonse w. Yon fwa ke w otodenonse tèt ou paske w te antre nan paso no habilitado oubyen w pase pa Brezil, donk la Leta Chili gen dwa, gen zye sou ou, men yo gen 2 chwa, a 85 pousan yo gen chwa pou yo kapab retounen w nan peyi w e a 15 pousan yo gen chwa tou pou yo rantre w nan lòt nouvo sistèm. Donk sa vle di chak fwa yonn nan nou, nou pase pa paso no habilitado, chèche òganizasyon k ap travay sou sa. Gen yon òganizasyon ki rele FACIC k ap travay sou sa. Aprè sa nou ka mande m ni moun ki nan ka sa a. Sèlman ekri m yon WhatsApp oubyen ekri m yon inbox mwen. M ap ban nou adrès li. Se yon òganizasyon ki travay avèk imigran ki pase, ki bezwen refij. Donk lè sa w ap pral mande pou wè si w ta rantre tèt ou kòm yon refijye e konsa w ka jwenn papye pi fasil. Men sinon ou gen chans e ou gen yon minimòm chans kanmenm pou ke yo fè w retounen nan peyi w oubyen retounen pase menm kote w te sòti a. E n ap avanse. Si mwen gen rezidans mwen ki sòti, mwen pa konn kisa pou m fè, m te kwè. Ok, jisteman, e moun ki gen rezidans ki sòti a, e nou pako konn sa pou n fè a, jisteman, e se tann pou n tann paske PDI poko abilite paj lan pou ke ou menm ou kapab fè anrejistreman e permanencia definitiva an liy. Se jisteman yo fè, yo mete mwayen pou ke ou menm, antretan pou w kapab fè sa yo rele rejistreman de viza senp lan, men permanencia definitiva pou rejistre an liy lan, PDI poko disponib, li poko disponib pou sa. Zanmi m mwen bezwen puesto para poste pou kanè, e paske kanè a fini nan men m. Jisteman, si ou bezwen poste pou yon lòt kanè, ou pa gen pyès pwoblèm. Paske se sèlman fè dokiman yo, ranpli fòmalite yo, epi jisteman depoze yo nan sa yo rele Correo de Chile. Moun ki ap poste pou yon nouvo kanè pa gen pwoblèm pou poste pou yon nouvo kanè. Se ranpli tout dokiman ke yo mande w yo, poste jisteman nan sa yo rele Correo de Chile pou yon nouvo kanè. Pa koute moun k ap di nou pou poste online. Ayisyen pa ka poste online, yo pa t mete pou nou pa poste online, pami de gen anviwon 5 kominote k pa ka poste online, ou sipoze rete tann pou ke ou kapab poste nòmal kòm sa dwa. On dirait que gen yon moun ki di nou pa gen son. Jisteman mwen wè gen son, m pa konnen. Alo? Gen yon moun ki di nou pa gen son. Ya, nou gen son, nòmalman nou gen son. Alo? Mwen gen yon zanmi ki gen yon moun sètifye m pou mwen si gen son, yo di m pa genyen. Trè byen. Ok. Nòmalman, m ap kontinye. Mwen gen yon zanmi ki gen yon mwa depi rezidans li sòti, li poko janm ka al nan PDI. Pa enkyete nou paske nou konnen pwoblèm ki genyen, sa vle di ke lè mezi ke yo konn pran kont yon moun ki gen dokiman nan sans sa a ki fini, oubyen ke yo te sipoze poste a yon tan ki pa kapab, moun sa yo a, yo p ap rive sanksyone yo. Yo pa bezwen enkyete yo paske yo pap sanksyone moun sa yo a. Pa bezwen enkyete nou, sèlman kite papye nou disponib epi toujou swiv rezo nou yo, toujou swiv nouvèl pou nou konnen ke lè Chile Atiende ouvè. Mwen menm, A la segonn, depi ke Chile Atiende ap kòmanse pran yo, m ap gentan di nou, se sa k fè ke m toujou mande nou swiv paj lan. Si se YouTube ou ye, sou YouTube la fòk ou peze ti klòch lan, e si w se sou Facebook ou ye, peze notifikasyon nan, paske l ap enpòtan depi ke nou lage yon videyo pou w kapab wè l, sitou si w ap tann pou konnen kilè pou w al anrejistre permanencia definitiva w la, paske yn fwa ke yo lage enfòmasyon an, n ap lage l pou ou a la segonn. Byen. E moun ki pral poste nan jen an. Yon moun ki pral poste nan jen, li pwobab pou ke Chile Atiende nou sot di w, li pwobab pou Chile Atiende rekòmanse travay apati de kenzèn, premyè kenzèn mwa sa a. Premyè kenzèn mwa me a, li pwobab pou Chile Atiende rekòmanse travay selon enfòmasyon nou genyen. Kote yo pral rekòmanse pran tramite ankò. Sof ke yo pral kreye mwayen pou pa gen anpil moun ki ale, menm jan ke nou sonje te gen anpil moun ki konn ale a, al fè liy lan, paske nou konnen ke gen plis ke 100 mil moun, gen plis ke 100 mil moun ki bezwen poste. Plis ke 100 mil moun antre tout etranje yo ki bezwen poste, k ap tann ki poko ka poste. Sa vle di ke pral gen anpil anbouteyaj pou moun kapab poste, sitou nan jou k ap vini la yo. Ya. Telefòn moun nan ki pa bon. Ya, genlè se sa. E, n ap avanse. Ministè Exterior de abrió. Muy bien. E, Dachou di nou ke li louvri, ou kapab pase legalize yo. Tanpri, moun yo pa legalize. Pa kite fyè sou san legalize. Pandan nou sou pwen sa a, mwen di nou tou, tout moun ki te genyen dokiman, tout moun ki te genyen dokiman pou ke yo te kapab ale, tout moun ki te genyen dokiman e yo te voye mande yo nan ekstranjeri a nan yon espas de 5 jou. Depi semèn dènyè, nou t ap fè sou live nou, nou t ap eksplike w kòman pou voye dokiman sa a ale nan ekstranjeri a. Sonje ke pou kapab fè tramite definitiva, se pa Chile Atiende, Chile Atiende pa resevwa dokiman yo nan moman sa a. Donk, si ke yo voye mande w yon dokiman e ou gen dokiman an nan men w, yo te di ke yo ba w 5 jou pou voye dokiman ale, nou te ba w yon trik pou fè. Ki trik li te ye? Se yon trik legal, w ap sèlman ale nan yon notè avèk dokiman yo te voye mande w la. Trè souvan, se yo ka mande w kontra orijinal la oubyen yon vigencia de contrato ki an kou. Depi w gen dokiman an nan men w, ou prale avèk dokiman orijinal la nan yon notè. Lè w rive kay notè a, w ap mande yon copia notariado, una copia notariada. Donk, kopi notarye sa w ap mande a, se dokiman sa ou pral eseye voye ale nan Correo de Chile avèk yon carta explicativa. Tout sa ke n ap fè mezanmi nan isit Chile, nou konnen ke jan n ap fè la, nan mwayen pou nou te fè l la, se pa konsa li ye, fò n akonpaye l avèk yon carta explicativa. Lè m pale de carta explicativa, se yon ka, yon lèt li ye. Lè se yon avoka k ap fè l, pa egzanp, nou menm lè nou fè l nan biwo nou, nou fè l avèk de prensip jiridik, men ou ka fè l senp osi. Lè m di prensip jiridik yo, se ke nou site de nòm jiridik ki kapab pèmèt ke yo aksepte lèt la. Donk, se yon lèt ki senp li ye, kote ke ou kapab mete idantifikasyon ou, ou mete ki rezon ki fè w voye lèt la, w ap di ke nòmalman m ta sipoze poste swa nan Chile Atiende, ou m ta sipoze voye dokiman sa pa Chile Atiende, Chile Atiende gen tèl dat, tèl dat, li pa kab responsab, li pran dokiman an, ebyen mwen voye l pa Correo de Chile. Lè dokiman sa a rive, pa rapò a carta explicativa sa ou fè a, ou voye ale a, donk li gen posiblite, plis pwobabilite pou yo aksepte l. Men, sa pa rete la paske ou p ap konnen si yo aksepte l, si yo pa aksepte l. Sa ka rive yo pa aksepte l, yo pa voye yon repons ba ou. Men etandone ou gen fich Correo de Chile a, demen si Dye vle ou kapab fè sa yo rele apelar avèk fich Correo de Chile a, epi ou pral avèk fich Correo de Chile a nan Chile Atiende. Lè Chile Atiende ouvè, epi w ap pote vrè, vrè dokiman orijinal la ale pou ke yo ka anekse l pou ou, pou yo voye ale. Kenbe sa, trè enpòtan, prensip jiridik. Ou pa janm banm reposta mwen non. Lizna kriz vivan. Lizna wap repoze m li ankò paske m pase l. Kibò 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 zanmi m kanè m pral fini 29 me a mwen ta dwe depoze pou rezidans se kisa pou m kapab fè. Rasanble tout dokiman w yo mwen espere ke disi pou 29 me Chile Atiende ap gentan ouvè pou w kapab poste Luxama Yvenelt. Sof ke ranmase tout dokiman. Nèg, moun ki gen dokiman an Ayiti yo fè yo voye yo pou nou. E yo ouvè Ayiti, gen sèvis k ap bay, sitou anbasad la ap bay sèvis, sa vle di ke nou ka pase pran dokiman yo, fè yo anrejistre dokiman yo pou nou pou ke nou kapab fè vrèman prezante dokiman nou yo isit nan pou sa yo rele suivi permanencia definitiva nou yo. Tanpri, pa kite ke nou pa voye dokiman yo san nou pa mennen yo ale nan Ministè Relasyon Eksteryè. Kèlkeswa dokiman, sitou pou Chili e nan plizyè lòt peyi, kèlkeswa dokiman k ap janbe fwontyè k pral nan lòt peyi, mwen sonje, swa depi 2002, m te bezwen swa sa yo rele bous, donk m te fè tout demach yo konsa, men se pa t pou isit. Donk, otomatikman, fòk ou voye dokiman nan ministè afè etranjè, si se dokiman ki gen pou wè lekòl, fòk li sòti, fò l pase achte tenb, epi voye l ale nan ministè edikasyon, epi apre sa pase nan anbasad ke peyi a w ap voye l la. Ebyen, se menm jan l ye pou Chili, si dokiman se Chili l ap vini, fòk ou pase avèk li kanmenm nan anbasad Chili an Ayiti pou l vize li. Apre l sot nan anbasad Chili an Ayiti, lè w vini ou kapab pase avèk li jisteman nan ministè relasyon eksteryè, ki pou di ke nou aksepte dokiman sa a, se yon dokiman ki legal li ye, epi ou ka fè tout tramite avèk li. Pa fè erè sa. Èske si w ap la, madanm ou, tou lè ap bezwen. Wi, depi w ap bay madanm ou rezidans, kèlkeswa moun nan, depi l gen plis ke 18 an, ki se yon Ayisyen, l ap mande rezidans, li bezwen sètifika bòn vye mès Ayiti a oubyen kazye jidisyè la. E dignement legalize. Mwen gen yon zanmi m ki pèdi kanè li, ki li ekspire, li pèdi cuenta RUT li avèk kòb sou li, kòman li ka retire kòb la nan Banco Estado? E Yves Carlin li vrèman difisil, sof ke lè ke w al nan Banco Estado fòk ou mande pou w kapab ale nan sa yo rele Recursos Humanos pou w kapab mande èske w kapab depi w kote an tramite, Ou pral avèk deklarasyon lapolis la, ou pral avèk deklarasyon lapolis la, n ap pale pou Yves Carlin Léandre ki te poze kesyon sa, ki di zanmi an gen tout bagay yo pèdi. Donk ou prale avèk yon dokiman ki di ke ou an tramite, ou pral avèk sètifika ke Carabineros oubyen PDI ba ou ki di dokiman an li pèdi. Donk avèk dokiman sa ou prale, w ap mande pou ale nan resous imèn, resous imèn bank w ale a. M swete w ale nan yon bank ki pi gwo, pa ale nan sa ki ti sikisal ki piti yo. Al nan yon bank ki pi gwo, epi lè sa w ap di ke èske yo kapab fè w rejwenn kòb la oubyen si yo kapab fè w pèmèt ou retire kòb la pa rapò avèk dokiman an ki pèdi a. Donk se pwobabilite sa ki genyen. M ap tou avèti tout moun tou, tout moun ki gen yon cuenta RUT, Tanpri fè sa yo rele klave entènèt la. Si moun sa gen klave entènèt li pap gen pwoblèm, lap chèche nenpòt moun lakay li ki gen sa yo rele cuenta RUT tou epi lap travèse kòb la pa rapò a transferencia sou kont moun nan san ke l pat menm bezwen nan tout pwoblèm sa yo a. Donk tout moun ki gen cuenta RUT mande lè w tounen al mande yon sa yo rele klave entènèt. Klave entènèt la li menm li pèmèt ou fè transferencia pi fasil. Donk konsa konnya ou tap gentan genyen l. Oubyen si tout fwa ou pa gen ou gen klave entènèt la, telechaje pwogram Banco Estado a sou telefòn ou. Pwogram sa a l ap pèmèt ke ou fè transferencia. Donk si kòb ou a kounye a la li bloke oubyen ou pèdi cuenta RUT ou, w ap kapab toujou itilize transferencia a san menm ke ou pa t itilize cuenta RUT la pou ke ou pa pèdi kòb ou ni rete nan grangou. Se freo, mwen Santiago, e mwen gen viza ki sòti men m telechaje l deja men mwen poko konn kisa pou m fè pou m anrejistre. Jisteman, moun ki Santiago a ki gen viza ki sòti a, se sou paj PDI a, se www.pdichile.cl, se sou li pou monte pou kapab ale fè li. Ok. www.pdichile.cl. Ya. Se www.pdichile.cl. Donk se sou li ou prale pou kapab fè sa yo rele anrejistreman viza ou genyen ki viza ou genyen ki sòti a, epi pou kapab wè si yo kapab anrejistre l pou ou. Tou mete sou kont ou 800 peso paske w ap peye frè a 800 peso epi w ap skane dokiman an pou voye yo ale, w ap voye yo ale sou yon email, done pèsonèl, voye yo ale sou yon email, epi nan yon nonb de jou, PDI ap reponn ou pou di ke li prè. Lè l fin prè, y ap ba w demach a swiv pou ke ou ka ale dirèkteman nan Registro Civil pou w kapab al fè foto epi fè kanè w. Ya. Kiyès ankò? Lizna di m l ale, m pa janm wè kesyon Lizna a. Lizna pako ale, ok, ou pa janm reponn mwen. Se sèl sa w ap di, ou pa janm reponn mwen, ou di m w ale, pouki ou pa kopye kesyon an, remete l ankò, m ap reponn li. Zanmi kanè m, ok. Eske si w ap ba madanm ou m gentan reponn sa, mwen gen yon zanmi ki pèdi m gentan reponn sa, freo m Santiago m gentan reponn sa. E hola m ale. Si m gen mennaj mwen ki gen definitif pou ba l. Si w gen mennaj ou gen definitif. M pa byen konprann Alexandre Rodriguez repoze kesyon an. Mwen gen yon moun ki depoze pou dezyèm kanè, li te al nan anrejistreman deja. Pandan li t ale nan rejistwo a, yo fè l fè foto, aprè sa li vin dèyè kanè a, yo rechasal li e viza a fini. Wi, m te gen yon ka konsa ke yo te prezante ba mwen, se yon ka ki trè dwòl e kritik. Donk, moun sa a, otomatikman, li sipoze si gen mwayen, li te kapab pran sita avèk yon avoka nan ekstranjeri a, e ki se sèvis jiridik ki pa tèlman fasil, men ou te kapab mande pou pran sita avèk avoka nan ekstranjeri a pou yo eksplike w ki fè k fè yo rechazar ou. Oubyen w ap ekri jisteman nan menm sit m sot bay talè a ki se siac.interior.gob.cl la, sa kap pèmèt ke yo ba w yon repons nòmal, ok. Sa se pou jwenn Judensky Dorm. Donk se sa w ap gen pou fè, w ap gen pou ekri SIAC, Ministè Enteryè, otomatikman Ministè Enteryè pral revize pou konnen de ki pwovyen, poukisa yo rechazar ou. Mwen gen plizyè moun ki di sa, yo ba yo kanè a. Kanè a fini, yo fè foto, yo fè tout bagay, lè yo al nan rejistro sivil, yo rechazar yo. Sa ka rive, se lè w k ap itilize sistèm nan, yo ka te fè yon erè, yo wè yo pa t dwe ba moun nan kanè sa. Donk, sa vle di pou chèche konnen, tout sa ou bezwen chèche konnen sou pwoblèm migratwa, se pa ministè enteryè pou fè l, sou paj mwen di nou an ki rele SIAC la. SIAC. INTERIOR.gov.cl. Mwen ekri l pou nou chak fwa. Si m al ekri l la kounye a, m ap pèdi rès moun ki ap poze kesyon yo. Donk, si moun nan bezwen l a redi m ni ankò. Mwen gen yon kesyon mwen voye, mwen voye yo si sit PDI a, yo se definitivman aprezan. Mwen poko janm jwenn repons. E mwen sou dout pou m jwenn gratidad la. Brutus Florigène. Mwen gen yon zanmi ki te sou live la, ki se, m pa sonje non l byen, ki te sou live la, ki te Marie Rose oubyen Rose Marlène, ki konsa, wi, Rose Mirtha, konsa l te rele. Zanmi sa te fè yon, mwen te di l eseye fè yon echap ale nan PDI, gras a Dye sa te mache. Donk, kisa l te fè? Li te ale nan PDI, pandan l al nan PDI, PDI di yo p ap resevwa moun, epi l te mande yon eksplike ka a avèk yonn nan chèf yo epi yo te fè yon jan pou li kanmenm. Donk si tout fwa ke se pou ke ou kapab enskri Brutus Florigène pou sa yo rele gratuidad la, ala tout dokiman ou konnen ou genyen yo ki fè w montre w prè pou w jwenn gratuidad la ke se apelasyon w ap fè, eseye prezante w nan PDI a ki nan San Francisco a, pwobableman ou ka jwenn yon bon samariten, priye avan w ale, ki kapab pèmèt ke yo ede w epi ou ka jwenn sètifika a pou w kapab bay pou fè apelasyon an. Ok, san dout yo petèt pral aplike metòd pran lè sou entènèt la pou tchè. Egzakteman Palermo. Palermo ou sou sa wi. Yo gen yon nonb de lè yo pral bay epi bagay. Palermo ou konprann bagay la. Se sa ki genyen nan kwizin nan. E mwen menm ki gen plis pase 9 mwa depi m fè yo prorroga m pa janm ka jwenn nan. Menm bagay la toujou ekri Chile ekri Extranjeria pa rapò a ministè enteryè. Ministè enteryè se chèf Extranjeria. Depi w ekri l se ke yo pral di De ki prevyen ke moun sa pako ka jwenn papye l, epi y ap voye yon repons ba ou an 19 a 22 jou. Sa vle di ke ekri li, w ap jwenn repons. E ki moun ankò gen plis pase 9 mwa, m gentan reponn ou sou konbyen tan ou ka jwenn rezidans ou. Sa pa yon tan, pa gen yon tan defini. Nòmalman se te 7 a 8 mwa ki gen, ki ekri sou papye. Donk, men li pa respekte pa rapò ke gen plis moun. Toutotan gen plis demand, sa vle di ke y ap pran plis tan. E aktyèlman la gen kovid 19, yo gen plis mwayen pou ke yo kapab jwenn ekskiz pou yo di w konsa yo poko ka ba w permanencia definitiva nan yon tan ki rekò. W ap oblije tann. Donk, sa vle di ke permanencia definitiva ka pran prèske 2 zan. W ap tann li a lepòk, nan moman sa, paske li vrèman, vrèman difisil pa rapò ke gen plis ke 300 mil moun k ap tann permanencia definitiva. Ok, si w bezwen papye PDI, otomatikman se antre nan paj PDI a, pdichile.cl, w ap kapab fè papye a Gabriel Christophe. Mwen gen yon moun ki gen kanè l fini depi si Dye demen si Dye ve, men tout papye l nan men l pou l depoze pou de rezidans, kisa l ap fè? Moun sa, ou fèk antre sou live la, Alex Jean Louis, pataje live la pou lòt moun ka wè l epi n ap tou reponn ou tou. Nòmalman, Sa ke ou gen pou fè, Alex, jisteman se moun nan gentan genyen papye yo ki ekspire, jisteman se li gen pou l depoze pou rezidans, donk sa ki enpòtan se tann pou l tann, tann pou l tann Chile Atiende louvri pou l kapab ba ou, pou kapab ba li tout papye yo, paske kounye a ou pa kapab depoze an liy, ou pa kapab depoze ni pa Correo de Chile. E mwen ki gen plis pase 9 mwa, menm bagay la tou, e ann ale ki moun ankò, ki moun ki, ki sacar certificado permanencia. Sacar certificado permanencia definitiva, ou dwe sòti l jisteman, e gen, si ou te genyen l deja, ou ka fè duplicado a jisteman nan paj extranjeria a, li anba, anba, anba nèt. Si w potko genyen l menm, se nan PDI pou w al fè l, donk PDI pa disponib pou sa, w ap oblije tann yon ti moman ankò pou w kapab fè l. Dakò? Byen, n ap tann lòt kesyon yo toujou. N ap tann kesyon. N ap fè manèv teknik lan. Manèv teknik. Epi avèk si funciona. N ap pèdi chaj, n ap fè manèv teknik pou m wè si l ap fonksyone. T'inquiète, t'inquiète. Trè byen. M bezwen konnen kòman son an ye. Son bèl manèv teknik la. Alo. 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 M sot fè yon manèv teknik, n ap gade kòman son an ye, jisteman, m panse ke kanmenm gen son. E, jisteman, nou la, pa vre? E, kesyon, ya, ya, jisteman, gen son, gen son, m pa bezwen di alo ankò. E, jisteman, e, n ap kontinye avèk kesyon yo pou ke nou kapab fini nan yon 10 minit ankò. Kesyon ki vini, mwen panse, mwen ke te vini la, dezyèm kanè, ya, m gentan reponn sa. Èske yon moun ka toujou poste pou definitif? Wi, w ap ka toujou poste pou definitif, sof ke nan moman n ap pale avèk ou la, e Chile Atiende pa resevwa e tramite yo paske yo te pran poz pou koz COVID-19 la. Aktyèlman la, Chile Atiende plis itilize pou ke moun yo kapab e touche sa yo rele bono, bono yo, ti granmoun yo, moun ki gen bono yo, yo plis travay nan sans sa, men yo pa fè tramite migratwa. Deja nou konnen se Chili nou ye, Chilyen an premye, se konsa ke yo wè l nan peyi n ap viv la. Donk nou oblije reziye nou, se Chili an, Chili an premye. Ann avanse, frè mwen gen 17 mwa depi m depoze premye repons mwen, silvouplè, m pa konn si son yon staj pou m fè, m konnen pou mwen yon live m pral fè jisteman pou ke m ka monte sou sit la ansanm avèk nou, pou ke m ka montre nou kijan pou nou fè tramite sa, paske tout moun toujou gen difikilte. Si nou ban m yon ti tan, ban m gade si m te ka antre tramite sa la, li pa nan sa. M pa ka antre l la tou. M wè ki bò m ta ka antre l pou nou. Pou ke m te ka monte sou paj la. Bon m wè si m te ka antre sou paj m ap plede pale nou an, jisteman pou nou wè si nou ta ka swiv ansanm avèk mwen kòman pou nou fè li. Bon m yon ti tan pandan ke m ap monte sou paj la, paske tout moun toujou poze m kesyon sa. M pral eseye monte sou paj la pandan ke nou tou live la. SIAC punto interior, pa ale, si ou la pa ale, olye ke w ale pataje l, pou ke nou kapab ede plis moun nan sans sa. Interior punto gob punto cl. M pral eseye wè. Non. Asepte. E pi, ay, li pa soti. Paj la pa soti. E si m ta pran l san HTTP a? Eske l ap ban mwen? Avanse. M ap wè si l ap prale, li di m li envalid. Donk, mwen gen difikilte pou m ta monte sou paj la pou nou aktyèlman la wi. Pou ke m ta fè tramite sa, interior, SIAC, gov. M fè gov pou mwen. Oubyen, m gon lòt jan m ka fè l tou, m ka monte sou Google, epi m al pran l. Enposib. Donk, m pral pran l yon lòt sans pou nou. Sou Google, n ap ban m yon ti tan pandan m ap fè sa. Paske gen anpil moun k ap poze kesyon an, sètènman yo pa konprann paj la. M ap pral monte sou paj la jisteman pou ke nou menm nou ka konn kijan pou nou fè tramite sa, pou ke nou ka ekri ministè enteryè, nou menm menm. M oblije tou fè l pou nou paske m gen twòp moun ki mande l, moun yo pa ka fè li. Ok. Si m pa twonpe m la, se ke m monte sou paj Google la. M monte sou paj. Ay, li tonbe ankò. Donk, se gen difikilte, yon lè mwen pwomèt nou ke n ap gen yon lòt live, yon live espesyalman ki pou ke mwen rete sou li, kote ke m ap sèlman monte sou paj Google la, pou ke nou kapab jwenn mwayen pou nou fè sa. Donk, toujou abòne, toujou subscribe sou Facebook, sou YouTube, sou sa w ye a. Abòne, pataje, paske se trè enpòtan. Donk, m sot eseye fè li la, nou ka gade la sou paj la, lè ke m t ap antre, li sòti mal. Donk, pa neglije abòne, pa neglije rantre sou paj la, jan m di nou an, jan ke nou t ap fè l la. Paske, otomatikman, m antre, li ban mwen sa, ban m eseye retire l pandan se tan m ap mete rido sa, avèk, pandan rido a m ap retire lòt la. Dakò? Kite rido sa toujou pou nou, pou ke m ka retire madjigridjik ke nou wè la yo. Ok. A ver. A ver. Jan chilyen renmen di a ver. Muy bien. Muy bien. Ke ou kapab jwenn live la, n ap rekonekte rapid vit, n ap rekonekte, n ap rekonekte. Nou rekonekte, m panse n ap rekonekte, n ap rekonekte, n ap rekonekte, n ap rekonekte, pa ale. Twòp chèn gate revèy, twòp chèn gate revèy, se ke m t al eseye fè yon pakèt bagay pou nou, men malerezman, mwen te bloke. Twòp chèn gate revèy, twòp chèn gate revèy. M panse nou bon wi, nou retounen pa vre? Ok, donk m panse m reponn anpil kesyon, sof ke m ta pral fè yon bèl estrateji. M ta pral fè yon bèl estrateji pou mwen si m te kapab jwenn fason pou ke nou ka fè bagay yo. Men se byen malere. Donk se byen malere, m pa kapab fè l. Kiyès kesyon ki genyen pou m reponn li? M a gentan tounen ankò. Se yon kesyon, sa k fè, 3 desanm 2010, waw. Èske gen biwo Correo ki ouvè nan moman? Wi gen, Jackson, wi gen biwo Correo Chile ki ouvè. DJ Belomix di, sa k ap fèt baz mwen depoze pou 3 desanm 2018, Extranjeria jwenn papye yo pou 5 desanm 2018. Yo ban mwen premye repons pou 5 jen 2018. Kounye a, mwen pral ban m 17 mwa, ok. DJ Belomix, se sa m t ap eseye fè la, se monte m ta pral eseye monte sou paj SIAC la, pou wè si m te kapab ede kèk konpatriyòt, men malerezman paj la pa pèmèt mwen. Mwen swete ke m pral fè yon live sèlman avèk paj lan, kote ke m pral antre sou SIAC la pou ke m kapab mande, pandan ke m ap fè tout tramite sou SIAC la, lè sa m ap fè l live, epi nou menm n ap wè kijan m fè yo pou nou ka konnen tout moun ki gen papye, ki gen 17 mwa, ki gen 18 mwa, ki gen 20 mwa depi y ap tann yo, nou pral wè ki demach mwen menm mwen konn fè pou ke m kapab ede moun jwenn repons. Donk se demach sa yo m pral fè, m ap gen pou m fè l nan yon live, ok. Donk sa vle di pa enkyete nou, m ap gen pou mwen fè li pou nou nan yon live kote ke nou tout pral kapab fè li. Ban m sit la pou m monte. Patrick Jérôme di ba l sit la, m ap ekri l pou ou la. M ap ekri l pou ou la, m t ap eseye monte li tonbe plizyè repriz. SIAC interior punto gob, mwen lage l pou ou Patrick Jérôme, eseye wè si w kapab monte, epi ou prale kote k make consulta, w ap defile, kote k make, w ap defile nan ministè enteryè a, kote k make a ki enstans w ap dirije solicitud ou a, w ap chwazi Departamento de Extranjería, epi kote k make solicitud la, w ap eksplike fè a jan li ye a. Tankou jan konfrè a sot fè m lan, nèg 18, nèg ki di m depi 2018 la, misye fè yon bèl bagay, DJ a, se konsa, nan sans li fè l la, Juridikman palan, lè w ap fè yon fè, lè w ap rakonte yon fè, ou fè chak segonn ki, chak sa k fèt nan chak segonn ou bay li premye segonn lan, ou bay dezyèm segonn lan, twazyèm segonn lan. Donk se fè jiridik, se konsa yo wè l. Donk, premye sa w te fè a, dat ou voye premye correo a, dat ou jwenn repons, tout dat sa yo ba yo youn aprè lòt. Donk sa vin fasilite moun ki pral ba w repons lan pou l kapab jwenn de done nesesè, de kontni ki ka pèmèt ke l ba w yon repons sifizan avèk demach ou yo. Bon sit la m gentan ba ou l. Kòman kòman para fè pa kòman pou m fè pou m renovar kanè m. Yo pa renove kanè online Betty Pompilus. Se nan Correo de Chile pou voye tout dokiman yo, ranpli yo epi voye yo ale nan Correo de Chile. Si yon moun te gen multa li peye l kisa li dwe fè kounya? Si w te gen multa ou fin peye, si se poste w ap poste pou yon lòt kanè ou ka poste. Depi se online ou peye, W ap sèlman pran papye ou peye ki make Tesorería Nacional la, w ap pran ankò papye ki make Resolución Exenta, 2 papye ou wè voye ba ou lè w online la, epi w ap mete yo nan anvlòp la pou w al poste pou yon lòt kanè. Si se pou definitif, w ap pran tout papye ou genyen yo, w ap dispoze yo la, tann lè Chile Atiende ouvè nan premyè kenzèn mwa me a. Mèsi Wilson Alexis ki di bon travay, mèsi. Yon ki pase 16 mwa li ap tann rezidans lan. Moun sa yo a janm di nou an, n ap pral refè yon live di egzakteman swa nan semèn sa la pou ke m ka montre nou taktik e teknik pou ke nou kapab ekri ministè enteryè la pou ke yo kapab reponn nou nan 19 a 22 jou pou nou kapab moun ki genyen pou yo kapab ki te poste depi 17 mwa a 20 mwa pou yo ka konnen nan ki pozisyon kanè yo a ye. Mari m poste 30 janvye 2019, li poste san papye PDI a, epi li te manke lòt papye ekipman de travay a. E viza li sòti sou 6 mwa, li peye l 4 fevriye. Epi, 4 fevriye, sòti a, se, sa demontre m si li gen rezidans, se chans poutan, poutan gen yon dam ki rete menm kote a, bon, jisteman, e, sa depan de ki moun ki, e, si m ap swiv sa Moira di nou an, donk se yon moun ki jwenn papye l rapid, eksprès, sa depan. Sa depan de ki moun ki jwenn dokiman yo a. Lè dokiman yo antre nan Extranjeria, sonje ke dokiman yo gen moun ki, gen moun espesyalman ki resevwa dokiman an. Donk moun ki resevwa dokiman an, si son moun ki gen bon kè, ki wè sa sa vle, ki konn sa sa vle di yon moun, ki konn sa sa vle di imigran, moun sa, l ap fè tramite a pase rapid. Men gen moun tou, yo pran tout tan yo avèk li, yo plis pa vle ou jwenn viza a ke ou jwenn viza a. Mwen gen 4 mwa depi kanè m fini. Respè, mèsi, Siak. Kilè wap fè live sa baz? Map gen pou m fèl Dana paske fòk m panse l epi prepare ekipman m yo pou ke m ka fèl byen san m pa gen pwoblèm. E petèt m ka fèl nan biwo m. E mwen gen pou m poze pou definitif mwen voye l fè sètifika a, li poko vini èske mwen ka depoze lè sètifika a vini ma prezante l. Non, jamè Charles Judson, pito tann sètifika a pito paske Kounye a, e pa fasil, se pa fasil ankò ke extranjeria a voye di w a voye lòt papye ki manke a, yo sèlman rechazar ou otomatik. Sa vle di ke pito w rete tann, si se yon ti multa w ap peye, w ap peye l, men ou pa tann papye a, ou pito tann papye a ke ou depoze san li. E bonswa frè pa m, silvouplè si m gen yon kontra defini, ki gen sueldo avan li te monte 320 mil peso, mwen gen pou m poste nan mwa sa, kontra a valide? Wi li valide, men w ap bezwen yon anèks kontra ki di ke ou li a li monte nan 320 500 peso a. Tanpri, Doliven Vincent, depi chèf travay ou a la toujou, ou avèk travay avèk li toujou, di w a pral depoze pou definitif pou yo kapab ba ou yon anèks kontra ki gen yon salè ki vo o minimòm salè minimòm aktyèl la. Se trè enpòtan. Mèsi pou paske w fè nou kesyon sa. Wi, anbasad la bay sèvis, nòmalman yo bay sèvis avèk yon orè redwit. Mwen 14 mwa 15 jou, mwen pa janm kan, jisteman, tann yon lòt live mwen gen pou m fè, e pataje, abòne paj lan. Nou gen yon lòt live nou pral fè pou nou montre w kòman pou monte sou SIAC. N ap pral montre w 2 paj ki trè enpòtan ke w kapab fè, e itilize pou ke w kapab voye, e voye mande nan ki pozisyon, e tramite w la ye. Si yon moun sòti li pa ka jwenn lè PDI, sa l dwe fè? Pa gen lè PDI, se rete tann sèlman. N ap di w sou rezo sa lè ke gen lè, lè gen gon avanse. E ki moun ankò? Gracias frè m bon travay. Mèsi Betty Populus. Ki chanjman ki gen pou nasyonalite an? Pa gen okenn chanjman nan nasyonalite a, sèlman menm dokiman pou ka toujou bay. E toujou bat pou gen yon byen nan peyi a. oubyen ou gen yon biznis ki anrejistre, sa pèmèt ke yo wè moun sa se gen yon resous pou l kapab kontinye viv nan peyi a. Sitou gouvèneman sa nou konnen se yon gouvèneman ki trè rasis. Donk yon fason pou ke l kapab ede nou, pou ke nou kapab avanse vrèman, pou ke nou kapab jwenn sa nou bezwen an, il suffit ke nou prezante tout dokiman yo a tan e gen tout dokiman yo konplè. Sitou papye bòn vye mès Ayiti a. Se lontan live la wi mwen gen 13 mwa depi ok peye viza lontan sa yo pa janm pa janm sòti tann toujou 13 mwa ou peye viza si se viza oubyen definitif m pa konnen si se viza li ye ou ta sipoze genyen l deja si se definitif se tann pou tann oubyen tann lè nou pral fè live ki pral gen sou SIAC la e nou pral montre w des arguments pou mete pou ke chak moun kapab fè l dirèkteman depi sou telefòn yo pou ke ou kapab ekri SIAC. Finès ki demach fè yo lè monte sou sèk la silvouplè reponn yo Waw. Alò si w gentan fini lè monte si w gentan monte se ke w ap prale dirèkteman kote ki make consulta gen consulta petisyon tout bagay w ap ale sou consulta epi w ap desann nan anba ki make a ki enstitisyon w ap voye li w ap w ap delise, sa m te ka di, w ap defile, padon, w ap defile kantite enstitisyon yo, w ap chèche sa ki make Departamento de Extranjería a, apre sa w ap pran solicitud, kote solicitud la w ap dekrive tout sa ou vle di anndan solicitud la, e itilize sajès ou pou ka ekri yo, ekri avèk trè kout. Avèk dat chak lè w te voye dokiman yo ale, tout pozisyon yo ye, epi pi ba w ap pral remak yo pral fè, w ap gen yon ti remak ou ka mete toujou, e sou ou ka di ke m te voye Correo de Chile tèl lè, yo voye premye repons pou mwen tèl lè, ou gen tèl rezolisyon, se sa. Si yo ba w randevou le 9 me pou yo pou rezidans ou, sè ke y ap ba ou l, si yo di w yo ba w randevou le 9 me, w ap monte sou sit la pou wè ke si l disponib. Mwen pase 2 kanè deja bro, mwen voye fè se ka m poko jwenn li, èske yo ka ban m yon twazyèm kanè? Si w poste pou yon twazyèm kanè, se leta chilyen ki pral konnen èske y ap ba w yon twazyèm oubyen yo p ap ba w yon twazyèm. Men yo konnen ke gen yon pwoblèm nan sa yo rele la migrasyon egzakteman paske yo menm yo trè lan nan bay e fè tramite yo, li posib pou ke yo ba w yon twazyèm kanè. E paske se pa ou ki te poste pou 2 kanè, petèt se yo menm ki te ba w yonn nan kanè yo. Sonje ke gen diferans ant lè w poste pou kanè. Ou konn poste pou yon definitif, yo pa ba w definitif, yo ba w yon lòt kanè. Sa se leta ki chwazi ba w yon lòt kanè, men se pa ou ki mande yon lòt kanè. Ou ka, donk sa vle di ke si se ou te mande premye kanè a, dezyèm kanè a ou poste pou yon definitif, yo ba w yon lòt kanè, vin fè w gen 2 kanè. Donk se w sèl ou te mande, se leta ki ba w yon dezyèm. Donk si toutfwa konnen ou pral bezwen yon dezyèm, menm ke l pa t kòm yon twazyèm, se ou ka mande li otomatikman e sa nan men w lan fini. Ok. Bon, mèsi, m panse ke m prale oblije ale, se ke nou fon bon inèdtan ansanm. M te vle ke nou menm nou byen konprann kòman pou n fè kèk tramite. E n ap gen pou n gen live nan sans sa a, kote ke m ap sèlman reponn kesyon nou poze m anba live la. E mwen mande kèk moun ki te gen yon bagay ki pou di yo pa gentan di l. Depi w fin abòne, abòne paj Facebook la, abòne YouTube la tou. Ou fin abòne, pase inbox nou pou ke nou kapab ede w reponn kèk kesyon. Lè n ap voye voice, pa voye yo anpil, pa voye long. E mwen sigjere ke nou ekri pito, paske sa ka rive pa rapò a travay mwen, disponibilite m, mwen pa gen tan pou ke m kapab reponn voice yo, oubyen reponn yon apèl, men depi se yon mesaj, jan moun yo konn di a, les paroles s'en vont, les écritures restent, depi se yon mesaj, m ap jwenn mesaj sa kòrèkteman. Donk, inbox mwen, epi voye mesaj la, pa ekri anpil, pa ekri twòp, fò nou pi kout, klè, presi, epi lè sa mwen m ap ban nou repons yo tou kanmenm. Dakò? Ah, sonido ale? Èske pa gen son ankò? Donk, n ale, si tout swa son an ta ale, se ke se di ke y ap di nou, fò n ale. Ti kout men, paske mwen gen tout, bon, pwoblèm, pi gwo pwoblèm m konnen nou pral gen se espanyòl la, Islande Mondésir di mon frè m ap bezwen pou w ban m yon ti kout men paske mwen pa gen tout espanyòl sa yo, mwen espere ou konprann mwen. Donk, se sa, nou ka konprann sa. Donk, degaje nou, e sa pou nou fè nan espanyòl la, kreye tèks la byen kreye, swa an fransè, yon bon fransè, mete l sou Google, tradui l, voye l ale, y ap aksepte l. Kreye tèks ou pral ekri a byen kreye, swa sou Google Traduction, epi lè w pran tèks sa, fè yon ti gade l avèk zye w, ti kal konesans ou gen nan espanyòl la, w ap wè si gen kèk ti erè pou fè, epi w ap voye l ale, otomatikman yo wè l, y ap kapab ede w. Dakò, kisa ankò ki rete? Kisa ankò ki rete pou ke nou kapab pale? Donk, pou AFC a, nou te di moun yo, yo pa resevwa menm kantite kòb la ankò pou AFC a. Donk, moun yo pa resevwa menm kantite kòb la ankò. yo resevwa pi piti kòb. E pa rapò ke AFC, yo resevwa pi piti kòb pa rapò ke jan yo te panse yo pral resevwa kòb la. Sitou moun k ap travay nan kay yo, moun yo revoke a, donk moun sa yo a gen anpil ladan yo ki ap plenyen paske yo resevwa pi piti nan kòb ke yo te panse yo te pral resevwa. Ok? Donk mwen swete ke sitou moun ki ap tann lajan AFC sa yo a pou ke omwen, omwen ke nou fè yon plan B paske si kòb la pa sifi pou ke nou ka konnen kisa omwen pou nou fè paske kòb AFC yo, moun yo gen anpil moun ki ap plenyen ke yo pa jwenn kantite kòb ke yo te atann ke yo ta pral ba yo a, sitou pou kòb ki rele kòb AFC a. Si ou poko pral fè anyen, m ap lage yon sit wèb la, ou kapab swiv Flori Haiti. Swiv Flori Haiti ki ap fè yon bon travay, Flori Haiti ki gen yon bèl ti pwogram, m ap kite nou ansanm avèk li paske nan moman ke m ap fè live la la, li menm li te gen pou live, si w pap fè anyen, swiv Flori Haiti, klike sou link mwen fèk lage a, pou ke nou kapab enjoy nou, pran konesans de jèn isit ki, e ou menm tou, Si ou anvi fè live ou vle fè live, on jou deside fè live yo paske yo kapab rapòte w demen si Dye ve ekonomikman e konsa tou yo kapab rapòte w de konesans de pou ke ou menm ou ka pale an piblik, pou ka reponn an piblik, jere kamera, gon pakèt bagay. Donk chak talan Bondye ba nou mete yo an evidans sa ka pèmèt ke demen si Dye ve nou siviv de li. Dakò? Mèsi paske nou tap swiv nou e map kite nou. Buenas noches, pote nou byen. Demen si Dye ve sak pral travay leve al travay an plenn fòm. Pa rate travay nou nan moman sa. On moun ki chwazi rate travay wap pèdi anpil paske pa gen travay ankò nan moman sa. Gen anpil antrepriz se revoke yap revoke moun. Donk ou menm tou, si tout fwa ke ou pa al travay, ou sijè a ke yo revoke w. Donk si ou gen pou al travay, al travay. Si ou gen karantèn nan zòn ou ye a, ok. Men si pa gen karantèn, depi patwon an mande w al travay, al travay. E pwoteje tèt nou, mete kach ne, e bay distans sosyal la, e toujou lave men nou, e lè n ap antre lakay nou, retire bagay nan pye nou, bagay nou te travay yo, mete yon kote espesyal, paske yo deja twò majinalize, e kominote nou an, kominote ayisyèn nan, ki twò majinalize, donk, e an nou evite. Evite al nan diskisyon a moun, nou konnen gen yon ka kote ke gen yon ayisyen ki te mouri isit ke yo ba l konbyen katouch. Erezman, pwobableman li te gen pwoblèm, li te gen rezon, men e li arive pèdi lavi li. E yo di ke prezime bandi a li nan prizon prevantiv toujou. Donk nou pa ta renmen sa yo rive la. Donk n ap mande pou ke chak moun k ap swiv nou kontinye fè sa nou gen pou n fè. Yon sèl bagay nou te vin fè Chili se te travay pou wè si nou kapab amelyore mòd de vi nou, pou ke nou se yon gwoup jèn pou ke nou kapab pèmèt nou tounen lakay nou Ayiti avèk tout nou menm epi pote pwofi pou moun k ap tann nou an Ayiti a. Mèsi paske w t ap swiv nou, n ap tann nou pou yon lòt edisyon ankò. Se te toujou mwen menm, frè w, zanmi w, Dalinx Noël, Voz Migrante ki te toujou prè pou ke li kapab ede w. Avèk le tan nou pral gen yon pwogram k ap rele Motivasyon. Motivaction, Motivaction se pou pral montre w kòman pou manevre brenn ou, pou fè lajan, pou ka manevre brenn ou, pou kapab fè sa k pozitif nan lavi. Tchaw tchaw, n ap tann ou ankò pou yon lòt okazyon.